Pa gen nan chat l'OEA pou l vin pou n fè eleksyon an Ayiti. L'OEA la kòm òganizasyon pou ede peyi manm yo ki nan emisfè a pou ede yo rantre nan demokrasi, e lè demokrasi a li balanse oubyen l ap chavire, ebyen yo la pou yo bat pou redrese bak la. Men OEA depase deja pa respekte chat li, pa respekte pou kisa l fonde. Men tande, masak Lasalin yo, l'OEA pa konnen? Se BAI pote devan lakou e devan la Komisyon Entèamerikèn e dosye e Lasalin nan. Alò gen anpil nèg ki panse isi l'OEA pa konn sa k ap pase la nan twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens lan. Yo gen otan enfòmasyon, se peyi yo ye. Se yon sanm de peyi. Men nou konnen byen ki domine pa Lèzetazini. E ki wòl Lèzetazini ap fè an Ayiti? Gade konpòtman Biden e n ap ka konprann konpòtman l'OEA.